Se sa m ap eseye di w. Daprè ou menm, èske w panse koze kanal sa a se veritab pwoblèm ki kreye konfli sa a ke tout moun ap pale de li a ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn? Pou m onèt avè w, m ta di pito kanal la vin tounen yon eleman dans l'ensemble des problèmes ke yo genyen ansanm avèk Ayiti. Ok? E youn nan bagay ke m ap di w avèk tout franchiz mwen, se ke se pa jan moun yo ta konprann nan, se pa tout Dominiken ki genyen pwoblèm avèk kanal sa k ap fèt la. Ann di pito pousantaj de Dominiken ki gen kòmsi pouvwa nan men yo an, li plis ke moun ki ta renmen byen pou Ayisyen yo, ok? Paske ke w vle l ou pa, yo rekonèt ke Ayiti, Ayisyen se yon pèp ki fò, e ke lè yo di wi, yo vle fè yon bagay, yo konnen ki konsekans sa ka pote si yo menm yo ta chwazi kanpe anfas yo. Alright. Mwen pèsonèlman, m kotwaye anpil, anpil, anpil Dominiken. E sitou nan kote m ap evolye, m kotwaye plis Dominiken ke Ayisyen. Men sa pa anpeche ke mwen wè kòman anpil Ayisyen ap fonksyone, ki jan de imaj, kòman yo vann Ayiti. Ok? Pou m onèt avè w, isit nan an Repiblik Dominikèn, genyen Dominiken kòmsi, se kòmkwa ki an konkirans avèk Ayisyen. Ou ka sezi tande yon Dominiken k ap di w ke, bon, Ayisyen kòmsi deranje yo. Yo deranje yo nan ki sans? Gen Ayisyen ki deranje yo pozitivman, men genyen de manyè negatif, kòman m ka di sa? Ann pran egzanp, yon Dominiken ki al fè makèt avèk yon Ayisyen ki al fè makèt. Yon ti rale. Ou ka sezi wè, jan Ayisyen achte, gen anpil Dominiken pa achte konsa. Yon Ayisyen ka al nan yon makèt la prèske pa gen bagay pou lòt Dominiken achte. Tout sa se yon pwoblèm ke Dominiken gen avèk Ayisyen. Lè kounye a la, Dominiken an wè Ayisyen an gade l parèt, li pran charyo l la, se, yo, se kòmkwa se yon magazen li pral fè. Yo fistre. Paske nan tèt yo, poukisa moun sa yo ap byen vire konsa, Ayisyen an toujou sou yon bèl machin, se pa tout, men Ayisyen ki fè valè l la, l fè valè l. Byen ke se ta lwe byen, men yo gen yon jan yo konpòte yo ki fistre Dominiken yo. Sa se kote pozitif la. E nan bò negatif la, w ap jwenn gen Ayisyen ki fè yo wè nou mal, pandan ke genyen ki fè yo wè nou byen. Men sa mwen m ta vle, se ta ke fè yo wè nou, an nou fè yo wè nou byen nèt ale. M konn ap swiv de jèn k ap sot travay, gen de moun k ap sot travay konstriksyon, e ke nèg la avèk tout rad sal la sou li a, epi ou wè l nèk parèt li moute yon bis, ou wè li monte yon sa, epi l ap di moun nan, eskize mwen. Epi tou sal, sa se yon movèz enpresyon ke w voye bay lòt moun yo. Paske jan w parèt la antanke Ayisyen, pou yo se konsa tout lòt Ayisyen ye. E lòt bagay se ke pou Dominiken, pa t gen moun kòm, pa gen moun bèl, pa gen Ayisyen bèl, pa gen Ayisyen pwòp. Sa rann ke lè yo wè yon Ayisyen pwòp, yon Ayisyen bèl yon kote, se kòmkwa pou yo li pa Ayisyen. Li pa Ayisyen ditou paske Ayisyen se kote moun sal, se jan de imaj sa yo plis nou vann. Alò piske se li nou vann, se li yo pran, se li yo konnen. Ok? Sa vle di, se pa vrèman kanal la ki esansyèl, piske nan moman se kanal la ki ap fè aktyalite. Bon, yo itilize kanal la kòm pon oubyen kòm isi, just pou yo ka fè pase lòt fristrasyon yo. Men il y en a beaucoup, il y en a beaucoup. Ok, trè byen. E yon mesaj pou tout moun k ap viv an Repiblik Dominikèn. Mesaj la se ta ann vann tèt nou pi byen. Paske jan nou vann tèt nou isi a, nan nenpòt lòt peyi etranje ke w ale jan w vann tèt ou, se imaj peyi w. Ok? Ou se reprezantan kote ou sòti a. Yon fwa ke w parèt byen, yo wè tout moun yo pa wè yo nan lòt peyi w la, yo di kèt moun sa yo se de moun ki byen. Men lè ou vann yon imaj sal, tout moun ki nan peyi w la se moun sal. Alò ann vann imaj nou yon lòt jan, konsa n ap vann Ayiti yon lòt jan.